So, sa m pral di w la la, m ta renmen w pran san w e konprann li. Ki ta gen yon relasyon, ki marye avèk yon fi, e ke ou ta defann li pou l pa ta nan zanmitay avèk yon gason, e ke lè w di l sa, premye bagay li toujou di w se pa gen moun ki ka fè m pa pale a entèl, pa gen moun ki ka koupe kominikasyon m avèk entèl, depi menm jou l di w sa, konsidere ke w pa gen madanm. Si se yon gason ki di yon fi sa, fi a tou depi menm jou a, konsidere w pa gen mari. Paske sa k pi enpòtan nan yon relasyon se respè li ye. E lè yon fi renmen mari l, li respekte l tout bon, e gason an konn pa menm bezwen pale pou fi a gentan konprann sa l vle di. Lè yon fi renmen mari l, se tankou yon timoun ki tèlman gen respè pou paran l, otomatikman l kanpe yon kote, paran pa menm bezwen pale, papa oubyen manman pa menm bezwen di l anyen, yon senp rega, li gentan sou men l, li gentan konprann egzakteman tout sa manman vle di, tout sa papa vle di. Alò, respè dabò, yon fi ki renmen w, otomatikman l ap pale avèk yon moun, otomatikman li nan konvèsasyon avèk yon moun, ou pa dakò, premye sa l fè se abandone. E fi ki gen respè pou ou an, li toujou konnen ke gen bagay li pa menm bezwen fè pou l pral atire atansyon w. E sa ki di se ke zanmitay fi avèk gason, sa pa egziste. Pa gen bagay zanmitay fi avèk gason. Pa gen fi k pral vin di w ke se zanmi danfans mwen, se pastè legliz mwen. Non. Se pa kite espas. Pa kite espas. Otomatikman yon moun nan telefòn avèk yon moun tanzantan, l ka pase pli ke 20 minit ap pale avè l nan telefòn pandan mari w pa la, ou kouche sou kabann. Moun nan ap ba w apèl videyo, w ap pale avè l, kwè m si w vle, anpil bagay ka fèt. Ou ouvri nenpòt sijè, ou aksepte nenpòt sijè, nou pale nenpòt bagay, epi w ap di m se zanmi, ki jan de zanmi sa ye, ki tip de zanmitay sa ye? Anpil nan nou panse ke otomatikman lè nou twonpe yon moun, se lè nou mari nou kenbe nou ap kouche avèk yon lòt nèg sou li, lè sa a nou twonpe l. Labib eksplike trè klè kòman tantasyon li menm li kòmanse. La fidélité dans le couple est une valeur essentielle. Kisa ou dwe fè pou ou menm ou pa tonbe nan tantasyon? Kisa ou dwe fè pou pa rive twonpe moun ki ansanm avèk ou an? Premye bagay la se nourrir sa relation avec Dieu. Parce que la fidélité commence d'abord dans le cœur. Plus on est proche de Dieu, plus on résiste à la tentation. Matthieu 26, le verset 41. Veillez et priez afin que vous ne tombiez pas en tentation. Priez chaque jour pour la pureté et la fidélité. Deuxièmement, investir dans son mariage. Passer du temps de qualité ensemble, communiquer honnêtement sur les besoins, frustrations et attentes, cultiver la tendresse, le respect et l'amour. Éphésiens 5, le verset 33. Que chacun de vous aime sa femme comme lui-même et que la femme respecte son mari. Mettre des limites claires avec les autres. Éviter les conversations trop intimes. Ne pas nourrir la tentation en fréquentant des lieux ou des personnes qui encouragent l'infidélité. Proverbe 4, le verset 23. Garde ton cœur plus que toute autre chose, car de lui viennent les sources de la vie. Quatrièmement, surveiller ses pensées. L'infidélité commence d'abord dans l'esprit avant d'être un acte. Refuser les fantasmes et les regards qui alimentent les désirs impurs. Matthieu 5, le verset 28. Quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis adultère avec elle dans son cœur. Cinquièmement, rendre des comptes. Avoir un ami de confiance, un mentor ou un conseiller spirituel pour partager ses luttes. La transparence rend la chute plus difficile. Lè la a, li di, chèche yon moun pou pataje sa w genyen. Si gen bagay k ap travèse w, gen bagay ou ka pale l avèk moun nan, lè w santi ou vle doute, ou vle tante, pataje l pa nenpòt moun. Li pa ka nenpòt moun. La ou pral di pastè, paske nan moman w ap pale avè w la, gen pastè ki pi payen ke payen. Gen de frè legliz ki pran pòz k ap vin lakay ou pandan w pa la, se afè pa l li vin regle, li pa vin regle afè priyè, li pa vin regle afè Bondye, li pa vin regle afè sèvant, frè vreman. Sa vle di fòk nou pridan, menm a moun legliz ki ap antre lakay nou, menm a moun legliz ki ap antre nan relasyon nou, k ap di y ap se konseye, se sesi, se sela. Okontrè, fò n pi pridan avèk moun sa yo. Paske avan ke w aksepte yon moun, ou di, a, sa se yon moun m ka fè konfyans, se yon moun ou oblije swiv. Ou oblije swiv moun sa a la lettre byen avan ke ou fè l konfyans. Paske il vaut mieux prévenir que guérir. Bonne journée.